se mari w. E m pral di w yon bagay, bon kounye a m pral fache. Blondedy Ferdinand pa janm pèmèt pou Didi Pèfè gen mari w non. Ou gon tyoul anndan kay la. Se yon tyoul ou gen anndan kay la. Pa bliye m konn dosye w. Lè w te nan randevou 33, lè w te lwe espas pou fè estidyo a, pa bliye ou se yon aspirant dèyè gason. Premyeman, te gen chanm 3 Kamasoutra nan randevou 33, Kadilak kraze w la. Se nèg ou t ap chache. Kadilak kraze w nan chanm 3 Kamasoutra nan randevou 33. Apre sa, li fin kraze l vire do l ale. Nan menm epòk sa, Kadilak te a Misty Jean. Ou pèdi Kadilak. Kadilak manje l ale. Apre sa, J-Beatz kraze w. J-Beatz pa ret sou ou l ale. Sa fè 2. Laplanta kraze w, Jacksonville. Ou t al dèyè pakin avèk Laplanta, Laplanta pase tchwè sou ou. Sa fè 3.